Hello hello kòman nou ye se zanmi nou Frances ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Jodi a nou vin pale w kòman ou ka kenbe amitye w avèk ti zanmi w nan. Avèk yon zanmi w. Ok, san nou pa pèdi tan, premye bagay ou dwe konnen, ou dwe respekte zanmi w nan. Se pa paske moun nan se zanmi w pou di w konprann ou ka di l nenpòt bagay. Non. Ou dwe konn sa ou dwe di l, ou dwe konn sa pou pa di l. Sa vle di ou dwe respekte moun nan. Dezyèm bagay ou dwe konnen pou kenbe relasyon sa a, ou dwe konnen kisa moun nan renmen, kisa moun nan pa renmen. Kisa k ap fè moun nan byen, kisa k p ap fè l byen. Se pa paske entèl se zanmi w ou di l nenpòt bagay. Men lè w konnen kisa moun nan renmen, ou konn kisa ki p ap fè l byen, ou p ap di l li, ou p ap fè l li. Lè w konnen zanmi m nan renmen yon bagay, kòmsi m ka achte sa m pote l pou li, m konnen l ap kontan. La a m konn sa l renmen, m konn sa l pa renmen. Li menm tou, l ap konnen kisa w renmen, kisa w pa renmen. Lòt bagay ou dwe konnen, evite fè zanmi w wont pami moun. Gen moun ki pral di, non, kòman m fè zanmi m wont pami moun, non m byen avè w. Non, anpil dèfwa nou fè zanmi nou wont pami moun san rann kont. Kisa? Pa egzanp, nou ka wè rad sa sou mwen, swa l te gen yon ti chire oubyen yon kèl bagay. Pandan gen anpil moun nan e lè a nou pwofite ap di m, o sa l mete la, e sa pa bon non. Non, gen moun nan ki p ap kontan ditou ditou. Sa k ap bon, sa k ap fè moun sa plezi, se lè ou ta pran moun sa w rale l sou kote, ou di l konsa, rad la gon ti chire wi, poukisa w pa t mete tèl bagay pito? Moun sa l ap kontan. Men ou pa ka rete pami moun nan paske se zanmi w li ye, a entèl sa w mete a pa bon. Non, gon jan, gon ton, gon fason pou pale avèk zanmi w. Lè sa a, relasyon nou ap dire. Lòt bagay ki genyen ankò, ou pa ka gen zanmi w kòmsi ou pa janm mande l kòman li ye, ou pa janm mande kòman fanmi li ye, si l gen pitit tou sa. Non, ou dwe toujou mande l kòman l te dòmi, kòman l leve, kòman fanmi l ye. Menm jan yo di w lè w byen a yon moun ou byen a chen devan pòt lakay li. Oke? Sa vle di ou dwe toujou konnen èske moun sa te byen, èske l mal. Ou dwe la pou moun nan ni nan bon tan, ni nan move tan. Gen moun ki zanmi w e toutotan nan bon tan. Lè move tan, ou pa janm wè l. Lè w ap kriye a, ou pa konn si moun sa egziste. Ò, se lè sa pou moun sa ta la pou ou. Dèfwa w konn gon pwoblèm k ap ravaje w, ou bezwen yon moun pou eksplike l. Nan moman sa w te panse w te byen a entèl, entèl t ap la pou ou ditou. Entèl la sèlman lè kè w kontan, lè n ap fè ti pwogram, lè n ap fè ti sòti. Non, se pa sèlman sa. Zanmi an la ni nan bon tan, ni nan move tan. Dèfwa l gen dwa gon pawòl li pa ka di manman l li, li pa ka di yon frè l sa. Men l pi fasil pou l vin kote w pou l di w sa. Paske w se zanmi l, ou rele zanmi l. Men m swete ou pa la sèlman nan move tan yo, ou pa la sèlman nan bon tan yo, eskize m. Ou toujou la ni nan bon tan, ni nan move tan pou zanmi w nan. Lòt bagay ou dwe konnen, ou pa ka gen yon zanmi w, chak tan ou toujou ap vin pale, vin di l yon bagay diferan de yon lòt moun, yon bagay dwòl, w ap di l, a m te wè entèl oubyen m te tèl bagay. Non, sispann. Zanmi w lan ap toujou met lan tèt li tou, si l fè yon erè, menm jan w ap vin pale yon moun mal avè l la, ou ka toujou pale l mal. Fòk nou evite sa yo. Lè n ap di yon moun yon bagay, moun nan e zanmi nou, a entèl p ap fache si m vin eksplike entèl sa k ap pase vi prive lòt moun nan. Non. Moun ki zanmi w nan vre a, li pran nòt san w pa konnen. L ap di, o! Entèl ap pede pale entèl mal oubyen chak fwa entèl gon pawòl l ap vin di m, si m fè yon erè tou, konsa entèl ap fè pou mwen tou wi. L ap toujou di w ap fè sa pou li tou. Sispann pale lòt moun mal ansanm avèk zanmi w. Zanmi w nan ap toujou gen dout sa nan tèt li. Lè w zanmi yon moun, ou zanmi l avèk tout kè w. Ou zanmi l avèk tout ou menm. Si moun sa fè w yon bagay ki pa bon, se pa kòmsi pou w gentan pral rele lòt moun pou w ap di l. E pa gonfle sou moun nan, oswa w ap fè l esplikasyon ki dwòl, oswa w pale lèd avè l. Non, se zanmi w. Rele l, pale avè l, di l ou fè m yon bagay ke m pa renmen. Epi, moun nan ap di, o, eskize m, m p ap refè w li ankò. Wè sa m di w? Men si tankou moun nan e tande l tande, li te fè yon bagay, li gentan nan bouch 10 moun. E nan bouch moun l ap tande, w ap pale lèd de li. Non, sa pa rele zanmi. Relasyon sa, relasyon zanmitay sa p ap dire. Lè w gen zanmi w, ou dwe konprann li, li dwe konprann ou tou. Ou dwe konn sa pou w di l, ou dwe konn kijan pou w pale avè l avèk yon sajès. Si l fè w yon bagay, entèl poukisa w fè m tèl bagay? M pa t panse si w ap fè m tèl bagay non, sa k pase w? M pa konprann ou, ou pa t abitye fè m ni, poukisa e kounye a w fè m ni? Petèt li menm, li fè w li san rann kont. Petèt li menm, jan w panse l la, se pa konsa l panse l. Petèt li ka gon bagay k ap domine l ki fè l te aji yon fason avè w. M swete ou konprann zanmi w. M swete ou gon amou kòmsi lè w zanmi moun nan, ou zanmi moun nan tout bon, san ipokrit. Ou avèk moun nan. Si moun sa gon pwoblèm, ou toujou la pou li, ou toujou prè pou li. Se lè sa, wi, entèl ap di wi, li gen zanmi. Ah, m malad, mwen lopital. Entèl toujou la avè m. Entèl pa ka vini non, men li voye yon moun. Entèl pa t ka vini non, men li rele m de tanzantan pou l mande m kòman m ye. Lè sa moun nan ap wè li gen yon moun. Se tout ti konsèy sa yo m te pote pou ou cheri m yo, pou konn kòman pou jere ti zanmi w lan. Ti zanmi w lan, m konnen w renmen l, m konnen w anvi fè zanmi men ou pa konn kòman pou jere zanmi an. Men si w swiv ti konsèy sa yo m pote pou ou a, w ap wè. Ti zanmi w genyen an ou pa ta renmen pèdi a, w ap konn kòman pou w pale avè l. Dèfwa ou fè bagay la se paske w pa t konnen. Ou panse si w egzote zanmi sa pami moun kòmsi se pa t yon mal. Enben se yon mal, se pa tout moun ki aksepte l. Se te zanmi w Frances ki toujou la pou pote bon ti konsèy pou ou. Mwen swete w kenbe yo e m swete w abòne a chanèl la, envite yon fanmi w, yon zanmi w, kòm m toujou di w, abòne nan fanmi Frances ou pap regrèt. Babay, n ap rewè nan yon lòt videyo. Pa bliye m renmen nou anpil. Babay!